Bonswa, kòman nou ye medam? Nou anfòm? Nou anfòm. Gade sè yo. Nou anfòm? Wi, nou anfòm. Wi, Nou bèl, ou kote n ap bay nou la menm? Ah, nou nan lari a n ap mache. Mezanmi. Epi medam, m bezwen nou, m pa gen nimewo telefòn nou, m bezwen nou fò nou ta fè yon ti pale. M t ap gentan rele nou pou nou pale, men m pa t gen nimewo telefòn nou. An, ou pa gentan pran nimewo a, e nan legliz la nou ye ansanm. Epi li bezwen nou, men nou la ansanm avè l. Wi. Sèlman di nou sa ou bezwen. Pastè Gaspard ap tann mwen la, fòk m rive kounya. Men l ap tann mwen, lè a gentan rive. E nimewo pou nou ban mwen pou m ka rele nou, pou nou ka planifye pou m konn kilè n ap rankontre. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap ba w nimewo a pandan n al legliz la, paske nou menm tou nou gen aktivite pou n al fè. Men kounya, w ap gentan pran pandan n al legliz la, ou konprann? Ou prese, w a gentan pran nan men nou nan legliz la. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ebyen dakò. Ebyen dakò. Nou te kontan wè w wi. A mwen menm tou sèvant. Dakò. Èske m te ka ale vre mesye? Medam yo tèlman anfòm nan legliz. Sa m sezi. Epi mwen m ale m al deyò m al chache yon moun epi dat sa m fè. Medam yo kriz mwen la wi. Al kot pastè a, m pale ak pastè a, se medam sa yo, medam yo bèl anpil wi. E youn nan medam sa yo m ta genyen wi. M pap pran tan non, m pral pale ak pastè a. Kòman medam yo pale, gad kòman yo anfòm mesye. Kèt! Sè, se m ale. Depi la te wè Sandra t monte nan legliz la. Pi pito, sa ou fè nimewo telefòn nou la m tande l di. Nou ba l yon espwa e n ap ba l nimewo telefòn nou, m pa konn pou li men mwen m pa wè nan li ankò, mwen nou te nan legliz la ansanm avè l, li pa t wè nou e kounya l ap vin di l bezwen nou Ebyen pitit, bon kote n gen ann fè l kounya m pral gen sèlman. E li t konnen, mwen m pa m pa gen. Bon, jodi a la nou reyini la, se jis pou nou chita avèk frè Kenson, pou nou ba li kèk konsèy, pou nou fè l konnen kòman pou l konpòte li antanke kretyen anvè moun ki deyò yo. Monchè se trè enpòtan paske m te wè sa tou paske nan moman misye bezwen konsèy tou e li pap bezwen moun pou remoute moral li se trè enpòtan si li ta vini jodi a bon a kilè li te dwe ap vini. Wè m panse misye prèske rive la m panse misye prèske rive la n ap tann arive li pou l. Bon ebyen ann tann li paske m panse moral li bese nan moman l ap bezwen pou nou remoute moral li. Sèvitè Bondye pa m. Kòman w ye Jack la? Nou la, nou la, nou la. Frè Kenson, kòman w ye? Chita non frè Kenson. Ebyen pastè nou la ebyen. Kòman w ye menm? Nou la pastè, nou la n ap lite n ap goumen. Kòman w santi w nan moman an? Bon pastè, se pa Bondye m chite deja. Bagay sa tèlman pote m ale. Pastè Bondye, Bondye ki kenbe m la toujou. Ou konnen m toujou al lapriyè sou lamontay. E m pa m prèske pa dòmi tou. Se lapriyè, se bib m ap li tout jounen tout lannwit paske bagay yo vrèman konplike. Men m panse e t ap pi move desizyon an tou wi. Paske rezon an ou konnen eprèv yo fè pati vi kretyen an tou. Ou wè gen de bagay ki rive w nan lavi frè Kenson se yon egzamen Bondye ap pase w pa eprèv. Men se sa ki kenbe m toujou paske m panse se yon egzamen l ye. Se yon egzamen l ye. E se sa k fè, malgre jan bagay yo ye. Ou konnen apot yo te pase plis ke sa? Wi. Fò m di w, nou te rele w la jodi a, se paske nou, etanke kretyen, lè nou ansanm, nou se yon sèl, nou se yon kò. Nou konnen w ap bezwen de rekonfò, w ap bezwen kèk konsèy. Se rezon sa ki fè nou rele w jodi a, paske nou konnen sa frape w fò. E sa frape tout legliz la, paske nou tout sezi tou. E nou jis rele w la pou nou ba w kèk konsèy, paske m sonje m t ap di w sa. Deyò a gon seri gwoup medam ki gen yon konpòtman, se jan de konpòtman sa yo gen. E yo trè trè atiran. E lè bagay sa yo rive w, nou toujou konseye w pou w pran jenou w, paske Labib prevwa sa yo. E yo mete yo nan konpòtman tou pou yo, nan fason tou pou yo atire w. Ou pa konprann? Sa vle di, nou vin la pou nou ba w kèk konsèy, e pou sa pa ale avèk ou, pou w pa tonbe nan lòt bagay tou pi devan. M panse frè Naïm la, l ap genyen tou pou l pataje kèk mo de konsèy avè w e mo de rekonfò avè w tou. Ya, mwen menm mo pa mwen, kòm fwa dènyè a m te di frè Kenson, m te ba l de pasaj pou l te li, paske nan moman sa yo, e fò w ka aprann vwa Satan ak vwa Bondye. Ou te di w fè yon revelasyon, se ka, se byen petèt se pa t vwa Bondye. E eprèv la moutre li. Angelina, Dino voye m kote w. Angelina, Angelina, ou sonje w manje la menm Dino? Wi. Ban mwen lè a manzè. Si se te vwa Bondye, m panse sa t ap reyisi. De nos jours, moun yo deyò a yo menm, se sa yo fè pou yo defann yo. E ou menm ki kretyen tou, sa fè yo di w kite lèmò anseveli lèmò. Nou menm se anndan legliz nou ye, moun sa yo konsidere yo kòm moun ki mouri. Alò, pito se anndan legliz ke ou chache yon moun ou kotize olye se moun deyò a ou ale kotize. E se sa k fè pou rete plis sou lapriyè. Toujou li labib ou pou ka pèsevere pi byen pou konn sa k rele vwa Bondye, lè Bondye pale avè w avèk lè vwa Satan k ap pale. Mwen menm se te vrè, e se konsèy pa m, kòm avan m te ba w de referans, de sòm pou li, pou konnen lè se vwa Bondye k ap pale, lè vwa de Dye ki di w men tèl bagay, tèl bagay. Mwen menm se frè, se konsèy pa m, m panse pastè a li gen plis sa di, l ap plis remoute moral ou nan sans sa. Wi, e. Wi Jezi, a m tande la. Bon, an m kite yon mesaj pou Amanza. Amanza, kòman w ye la madanm? M di w konsa pitit. Pandan m ap dòmi la m fè yon rèv, m ap vin kote w pou m ka esplike w rèv la tande. Talè konsa m ap vin kote w. Jezi. Mwen al kot Amanza. Mwen al lakay li a pou m ka al esplike l. M panse bagay ki pase w la frè Kenson e li moutre tou sou lapriyè. Rezon an, wè satan lè w ap priye plis li atake w plis. Sètadi, la li pa ou pase a leprèv. M panse se moman sa tou ou pral plis pran jenou w. Sa vle di kounye a w pral aprann fè diferans antre vwa Bondye jan frè Naïm di w la avèk vwa Satan. Se li ki pral meyè. E konsa tou penga w dekouraje, pa kontwole ti kòb sa k pase a. Mwen m plis kwè sa k pase a ou pa bezwen okipe l paske moun sa sa Bondye l annafè. M plis kwè yon moun k ap mache twonpe moun, l ap gen pou yo twonpe l tou. E on jou, n ap atann dam sa a ki gen pou l temwaye ki sa l te konn fè nan lari. Wi pastè li gen pou l temwaye, li gen pou l temwaye de sa l te fè. Paske mwen m priye anpil men m twonpe tou mwen menm paske m pa t e lè m te fin fè rèv la m te dwe priye anpil sou sa avan avan mwen menm m te fè chwa men. Yeah, gade yon ti fanm. Hey chérie, ban m silvouplè. Kòman w ye? Kòman w fè bèl konsa? Kiyès ki voye w? Paske jan w bèl la, m pa panse ke ou ka mache ak li konsa cheri, sa k pase menm? Ah non, m ka yon zanmi m. prale pitit. E vre? Bon, m ka gen nimewo cheri w byen tou. Konseye m ap konseye w la. Oh! Ou pa fè fasil non. Non, petèt m pa konnen ke si sa p ap deranje w, ou ka ban m nimewo w. Ah! Avan, kòman w rele? M se Théo. Théo Angelina. Ok. Jis sa ki pi enpòtan mwen se nimewo w. Petèt apre sa n a pale epi n ap panse l ap pi bon. Pa deranje non cheri. Bon, m panse ke n ap pale. Ok. Bon, mesye. M ap pran swen w kanmenm cheri. Ou ameriken, m ap pran swen w kanmenm. Fason m fè rèv la e sòti m sòti vrèman kote m yo te m te wè m te ye nan dòmi an yo te di m nan se la m kanpe epi an menm tan m wè l ap vini. Se satan. Ebyen egzakteman, egzakteman sa fè nou di w tou fò w ka fè diferans ant vwa satan ak vwa Bondye paske gen kèk bagay ki rive w nan lavi se eprèv yo ye ou konprann se son chemen Bondye ap trase avè w men fòk ou pase pa eprèv la pa bliye e ann pran istwa Abraram. Lè w pran istwa tant dot apot Pòl, se egzamen yo ye, fò w sibi yo. Men n ap mande w plis konfwonte w, sa pa kite sa pote w ale, epi jis aji fwa w, epi rete nan lapriyè, priye plis. Epi pou w ka distène vwa Satan e vwa Granmèt la. Ese, ti tonton sa byen enteresan wi. Gade yon ti tonton mezanmi. Gade ti tonton sa. Wi, men epi pandan map vin la map gade sè yo la ki nan legliz la map gade sè yo pi bèl ke moun ki fèm sa ke moun m twonpe de li a. Sè yo pi bèl se jodi a map gade sa, se pandan map vini legliz la la m rankontre avè yo nan wout la pou wè kòman sè yo bèl tap pale ansanm avèm pou wè kòman sè yo bèl yap mache epi pou wè nan ki moun mal twonpe ou pa konprann. Mwen menm frè Kenson, okontrè. Ye pou mwen m pa byen nan fè pil pil tenten nan figi m. M bon pou m pati la. Oh. Kou m pral soti a, kiyès sa k ap vin emède m la? Se kiyès? Angelina. Oh! Limena, antre non. Antre non, Limena. Sa k gen la? M anfòm cheri, e ou menm? Chita, chita. Pati, m pral pati lari a, m pral pran lari. Ou konnen pitit m pa renmen ret anndan kay. Pitit anndan kay la pa bon, sa regle menm kòkòt. E pa m non sista, pitit o, sa w konnen. On rèv m vin esplike w la wi. Vant ou te plen? M toujou tande grann mwen di m, e lè w byen dòmi vant ou plen ou fè rèv. Ban m non kòkòt, si w ka kit lakay ou vin esplike m on rèv. Se ke menm nan telefòn ou mwen pou pa rele m pou di m sa, se ke se yon bagay ki yon ti jan dwòl. Wi, oh pitit si w wè jan m fè rèv sa sè m, pandan m kouche la maten an. Li te ka 4 è pral fè 5 è. Epi, m gad, m nan rèv la, m wè yon zonbi, yon bagay tou de blan. Anita parèt, l ap rele Angelina, Angelina, ou se ou Dino voye m vin chèche. M di, o. Kounye a m pantan, lè m pantan, m chache, m chache kòmsi m santi moun prezans li anndan, m chache, m chache, m chache, m pa wè l. Lè m retounen kouche ankò. Piga sa w met nan tèt ou, konnen w fèk antre nan domèn nan kokot. Piga panse w ap panse avèk lajan mesye a w manje an non. Pitit, m leve nan rèv la, m pa bon, m pa bon, m santi m pa byen non. Kè m ap plede kase, se sa k fè w wè m te tou kite mesaj lan pou ou. Bon, wi, e nan tèt ou, m wè ou ekri m pou w di m ou bezwen m. Men e nan tèt ou menm m pa t konn se de rèv. E nan tèt ou met bagay sa wi. Wi, m pè wi. Cheri, retire bagay sa nan tèt ou tande. M te konnen se youn nan medam sa yo tap genyen legliz la. Mwen menm tou pastè. M te toujou atann lè li nan prezante a bon kòm bagay entim on moun se a 2 yo pale m panse jis lè l tap prezante komite a se ta youn nan sè legliz la l tap prezante. Mwen m te vle fèl e pa paske m pat renmen sè legliz yo men se pou karaktè yo fason yo yo ye m pa m pa wè kòman mwen menm m ta pral rive sou yo kòmsi mwen m se m se yon moun ki pè kòmsi m pè desepsyon m pat vle rive sou yo yon fason aprè pou y al fè m desepsyon. Non pitit lakay pa ka fè w desepsyon. Ou pa ou pa tande sa dam nan te di w nan telefòn nan? Li di w wè konbyen dam nan legliz la. Poukisa w pa pran youn nan yo? Se lè l fin di sa mwen. Ah, bay, bon, menm sa, ou konnen ou menm ki toujou ban m ti fòs. Ou konnen ou menm ki toujou ap ban m ti konsèy, ti bagay. Cheri, se nan tèt ou mete. Ou wè lè w ap pede panse a yon bagay. Ou gentan fè m bliye bagay sa. Ou ka fè rèv ou fè ou wè l vre wi. Se panse ou gen dwa panse a sa. Ou konn ou fèk antre nan domèn nan. Ou pa gen anpil tan. E pa, ou pa abil. Ou mèt te fè 10 rèv. Youn p ap reyalize. Kote w pral la menm? E tout se manti. Rèv pa reyalite non. Rèv e rèv li ye pitit. Pitit la li ap pral la boutik. M fè erè. E ou konnen byen gen de sèvant anndan legliz la ki pa gen moun ki se. Ki sou Bondye tou. Ya, ki se son de selibatè. Wi. Men m te twonpe. Men m panse sa p ap rive ankò. M ap kontinye priye. Byen ke nou menm n ap ede m priye tou. Yon fason pou sa chanje. E m panse lè m gen pou m fè yon chwa ankò, m p ap fè yon chwa deyò, m panse se anndan legliz m ap fè l. Se anndan legliz m ap fè l. M panse sa p ap pase menm jan l te pase a. Si se te anndan legliz la m te fè l, m panse m t ap reyisi kanmenm. Sa pa t ap rive m. Monchè frè Kenson, nou swete w kouraj, ke Bondye beni w e ke sa pa rive w ankò. Ah, mèsi pastè. M swete ke. Kouraj frè Kenson. Bon, rete sou lapriyè, ke Bondye beni w. E pa, m ta swete ke w pa fè chwa yo selon ou menm, ou fè yo selon Sentespri. Ya, tout bagay kounye a la se selon Sentespri anfèt. M pa ka fè chwa mwen menm. Kounye a se Bondye k ap chwazi pou mwen, ede m priye yon fason. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w frè. Dakò, dakò frè m. Pase, pase ban. Tonton, m gade yo pa yon ti tonton la pitit mwen. Ah bon? M pral plase. E kwè pandan m ap vin la tou mwen kontre ti tonton, m tèlman enterese de ti tonton an. Pandan m ap vini m vire m gade ti tonton an m tounen pitit. Na gentan pale sou sa. Na gentan fè, na gentan fè. Oh pitit, gèlè ti tonton sa ap chanje lavi m wi jan m santi m ye a. Tèlman ti tonton an enteresan. Wi men ti tonton fre. Sa vle di w ap chanje, w ap tou pran pou vi serye. Oh, ti tonton an kout, men mwen renmen l. Li fre, swa. Depi w di m pitit, sa yo pa ta ka fè pou nan lemond lan konsa. Ebyen ann ale ansanm non. Ebyen ann ale non. Ann tou ale.